Nan lè sa nou sèl ki ap viv patou. Se yon plezi difèt ke Dye ankò ban m chans, mwen menm, mwen kapab vivan e ou menm osi ou vivan. Donk, malgre presyon, gwo van, tanpèt, ebyen nou ankò vivan, nou beni non l pou sa. Donk nan lè sa nou pral fè yon ti pale donk konsènan de yon manifestasyon ke se legliz pwotestan an Ayiti te anonse jodi an, epi n ap pale osi de yon deklarasyon ke prezidan dominiken an fè. Donk pa bliye a chak fwa ke nou lage yon videyo, lè sa w pral gen aksè pou jwenn videyo sa. Men pou fè sa, pou jwenn li, ou bezwen fè yon grenn bagay. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ebyen abòne ak chanèl la, lè sa chak videyo ke nou lage, lè sa w ap gen chans pou jwenn li. Donk, e pale ke nou pral fè nan lè sa, se konsènan, jistavan, de mach pwotestan yo an Ayiti. Donk, m te kapab di e se yon bèl bagay oubyen se yon movè tou. Sa pral depann de kòman ou ka konprann li. E sitiyasyon ke k ap pase nan peyi Dayiti, sitou ensekirite a pli presizeman, nou kapab remake gen anpil pastè ki tonbe. Gen anpil pastè ki tonbe nan moman. Mwen t ap gade yon pastè nan Kanaran etant Pòtoprens ki te apèn rantre ann Ayiti avèk tout madanm ni ke yo te asasine yo, tiye yo andedan kay la. E se si gen tan dot osi ke yo kidnape. Gen pastè osi nou wè mesaj yo atravè rezo sosyo ke yo pran anndan legliz yo avèk tout fidèl. Donk de tout fason e mwen panse omwen legliz te sipoze gentan òganize yon mach sitou pou koz lensekirite an. Men de tout fason li pa janm two ta pou ou kapab fè yon bagay ki byen. Men lesansyèl opinyon mwen jodi an se manifestasyon jodi an. Non sèlman mwen konnen nou anpil ap al opine, gen anpil kretyen, fò n di sa, anpil jèn fi, jèn gason ki se sèvant, sèvitè, nou osi. Menm jan mwen menm mwen gen opinyon pa m e ou menm osi ou gen opinyon pa w e konsènan sa. Si n ap eseye fè yon ti analiz de moman sa espesyalman, w ap jwenn menm atravè responsab de legliz yo, pastè yo, gentan gen yon ti diskisyon, yon ti divizyon, gen sektè ki pa asepte osi pou sòti lari an. Konsènan avèk objektif manifestasyon epi moman ki pa pwopis tou, e nan moman vrèman de la twoublay an Ayiti, kwè m jan w vle ou pral jwenn dè analiz ki fèt kote ke ou pral jwenn petèt dè medya oubyen kèlkonk dè zòm ki ka chwazi fè sa pou enterè pèsonèl yo oubyen kèlkonk ki pral menm di ke sektè sa yo ki te sòti an, se yon kòb yo resevwa. Lè sa, sa pral atake osi legliz. Mwen pa di ke legliz pa t sipoze al nan manifestasyon, men moman an, objektif lan. Sa kapab repete dan kèlke jou aprè. Paske gen pastè ki te gentan divize. E ou pral jwenn yo di w se yon kòb yo resevwa egzakteman pou yo kapab òganize manifestasyon jodi an. Nou mèt tou antann ke pawòl sa pral repete. Men mwen menm mwen pa rete baze egzakteman sou sa. Donk, sof sa m kapab di, mwen prevwa, mwen te panse, espere. Nan enonse oubyen nan mesaj ke dirijan legliz yo t ap elanse, li te ka baze petèt anvè yon dyalòg. Menm si, m pa vle ke w di frè Chamison oubyen Chamison, si w pa vle di frè, men frè Chamison di egzakteman kriz ann Ayiti a se yon dyalòg li mande. Menm si l kapab sa. Paske m pa vle tou gentan pran l konsa. Men rezon se paske le pli souvan nou konn jwenn lidè kretyen yo, pwotestan yo, nan nenpòt sitiyasyon yo konn gen yon opinyon, yon lide, yo konn plis ideyalis. Kòmsi yo plis kwè, plis kwè, plis panse ke yo ka rezoud nenpòt pwoblèm atravè dyalòg. Men le pli souvan, se sa l toujou ye. Se kòmsi nenpòt jan sitiyasyon an ye, nenpòt sa k ap travèse w, lòske ou ale jwenn yon dirijan legliz, yon pastè, menm si se yon bagay k ap travèse w petèt atravè fwaye w, donk w ap jwenn yo plis kwè ke ou ka rezoud sa nan dyalòg ke sa defèt, ke divizyon. W ap jwenn ke yo plis ideyalis. Menm si jodi an, li kapab le kontrè de sa nou wè, de mesaj petèt ke jan sa ap evolye an Ayiti an. Men le pli souvan, se sa l toujou ye, pozisyon legliz le pli souvan ideyalis. Il est vrai ke ou pral di m donk nan sitiyasyon sa, sitou pouvwa an plas la, e li pa kwè nan dyalòg. Petèt prezidan espesyalman, quand il s'agit ke l mande yo dyalòg, lè l rive li konn souvan ap woule moun nan farin, e se sa m toujou tande yo di. Il est vrai petèt sa ka rive. Men sitiyasyon ke Ayiti ye an, sèl mwayen ke l ka sòti, yon dyalòg. Si nou kwè ke se entènasyonal lan ki pral vin ak solisyon an oubyen yon grenn moun ki pral vin ak solisyon an, ebyen, mes frères et sœurs, sa ap pran du tan e nou fenk kòmanse nan pwoblèm. La nou rive yon kote pou des Ayisyen, ke se pouvwa, ke se opozisyon pou nou met tèt nou ansanm pou nou redefini Ayiti. Paske la se pa moun kap vin ak solisyon pou nou nan kriz ke nou ye a. Sa son kesyon Ayiti li ye. Sa son kesyon Ayiti. E ke la Chine jodi an ki la Chine ki sa li ye an. La Chine pase pa plizyè katastwòf entèn nan peyi an. Gè sivil, plizyè gè sivil. E gè sivil ki t ap akouche Taywann jodi an, ki ta pral pèmèt Lachin vin divize, te vin gen Taywann sa, se te yon gè ki te vrèman trajik. Men se si, lòske gè yo te antre nan gè, kòmsi pati kominis e sosyalis an Chin te antre an gè antre yo menm. Men lè sa, se te yon gè dè Chinwa. M pa konn si n ap konprann. Se te yon gè dè Chinwa. Kòmsi se Chinèz yo menm ki t ap goumen antre yo menm. Eskize nou lè n di Chinèz, donk petèt yon lòt lang. Enben, kisa yo fè? Pandan se tan yo nan gè antre yo menm, yo vin resevwa yon atak etranje. Kote ke Japon vin anvayi yo. Si memwa nou pa fè defo, se te 1936 ou 37, konsa konsa, m panse sa. Ebyen, kisa yo fè? Rapid yo sispann nan kesyon gè a antre yo menm. Apati de 1937, m kwè, pou yo kapab mete tèt ansanm pou yo defann enterè peyi yo. Sètadi, kisa yo fè? Yo menm yo pa, yo sispann goumen antre yo menm jis pou yo kapab konfwonn avèk Japonèz yo. Ebyen, aprè ke Batay avèk Japonèz, Japonè yo vin fini, yo retounen ankò, yo vin rekòmanse menm konba pa yo, paske konba pa yo a kisa li ye, yo chak te wè, chak poz, gwoup sa yo te wè enterè peyi a yon fason diferan. Ebyen aprè gè a fini avèk etranje yo, yo menm yo vin re-antre nan menm gè pa yo a ankò, gè sivil ki te genyen an, moun mouri, moun tonbe, men se te pou vin avèk yon chanjman, pou kapab montre sa yo vle pou peyi yo. Ebyen, sa ta pral akouche divizyon sa a ki t ap vin wè Taywann sa a vin akouche e pati kominis lan te vin rete Repiblik de la Chin. Ebyen, se te sa l te ye. Se te yon gè sivil. Men pou yo te kapab konfonn avèk etranjè yo te sispann gè a. Ayiti vin nan yon sitiyasyon tèlman difisil, mwen swete nou konprann sa. Staff n ap rele pou vin ak solisyon pou nou yo, yo se pwoblèm Ayiti. Jodi a se yon moman menm ou k nan opozisyon m vle w konn sa. E se si ou menm tou petèt ki sou pouvwa a, ki gen espwa entènasyonal la, mwen vle ke w konnen ke entènasyonal la bokou nan pwoblèm Ayiti ap sibi la. E se si n vle fè yon ti gade tou piti de deklarasyon Sendomeng fè an. Se yon deklarasyon ki vrèman blesant pou nou menm lè jèn Ayisyen, Ayisyèn. Kisa k separe nou a Sendomeng? Yon teritwa. Okontrè, nou menm lajenès ayisyèn, nou plis kwè nan edikasyon ke lajenès dominikèn nan. Nou plis kwè nan etid. Sakrifis ke m ap fè, w ap fè. E se si ekip sa ki fè l lòt bò a minorite yo. Men lè y ap chwazi de moun ki pou reprezante yo, yo pa chwazi de valpa. Yo chwazi de zòm ki kapab reprezante yo. Se kòmsi lè Sendomeng di, prezidan dominiken an di l ap mete yon mi pou separe Ayiti avèk Sendomeng, pou anpeche Ayisyen antre. Se kòmsi se yon jaden ou genyen pou w anpeche ti kochon, ti kabrit vin taye fèy plant ke w plante, ou oblije fè yon bare. E se si bare sa menm ou oblije mete pikan. Sa se yon derespektan ke li ye. Men sa konsa se paske moun n ap chwazi pou reprezante nou yo, o nivo de la chanbre, o nivo osi, nan nivo ki pli elve, se konsekans sa, se rezilta sa n ap jwenn jodi a. Desepsyon sa yo, imilyasyon sa yo n ap jwenn. Gad yon deklarasyon, nou pran lendepandans avan Sendomeng. Okontrè, listwa menm montre ke n te okipe yo. Men gad nan kisa nou ye. Gad nan kisa n pran. Li lè li tan. Li lè pou Ayisyen chita antre yo menm. Li lè pou Ayisyen jwenn yon solisyon pou pwoblèm Ayiti. Li lè pou Ayisyen chita sou yon rezolisyon. Ke se pouvwa avèk opozisyon fòk nou jwenn yon teren dantant. Paske se Ayisyen nou ye. Nou jwe vin avèk yon solisyon pou Ayiti. Mwen konnen pwoblèm nan son mefyans. Pouvwa pa fè opozisyon konfyans, opozisyon osi pa fè pouvwa konfyans. Men kilès k ap vin ak solisyon an? Se youn nan nou menm ki pou vin avè l. Li lè, ou menm sektè pwotestan. Mwen retounen ankò pou m repale avèk nou, dirijan legliz yo, pastè mren yo, bèje m yo, paske, fò di l, bèje k ap kondwi m nan mwen menm pèsonèlman, nou tout bèje yo. Li lè pou n konprann bagay yo lòt jan. Kolon yo te itilize sa otrefwa. Kolon yo te menm pran estrateji legliz lan pou te manipile moun, men nou menm nou konnen n ap sèvi le vrè Dye. Men sa pa vle di nou hors de sosyete an. Sa pa vle di nou sòti nan sosyete a. Jodi a m swete ke nou ouvè zye nou la jenès, ou menm ki legliz ou. Quand il s'agit yon sijè ki baze sou la politik, dirijan legliz lan di w kretyen pa sipoze ale nan politik. Il est vrai ke politik la an Ayiti li vrèman yon ti jan anfen tèt chaje. Yon kretyen pa, yo di w kretyen an pa sipoze kandida pou yon pòs, pou vin sèvi peyi l. Menm atravè etid w ap fè, yo gen etid yo di w antanke kretyen, bon, m konn jwenn menm de deba ki di w ou pa ka avoka paske kretyen w ye. Ou pa ka yon diplomat paske se kretyen w ye. Ebyen si se sa m deja fè erè paske mwen menm m dan la diplomasi, nan twazyèm ane diplomasi. E jodi an, ipokrizi m pa renmen nou menm nan nou menm sektè pwotestan. Kisa l ye? Jodi a nou pran lari n ap manifeste. Si nou ka manifeste se paske gon bagay ki pa fè nou byen. Se paske gon bagay ke nou pa kontan. Se paske gon mekontant. Men si nou ka pran lari pou n manifeste pou dwa nou, pou n ap di sa n bezwen, sa n pa jwenn. Ebyen, jèn legliz ka antre dan la politik. Paske moun nou vote ki pou ale reprezante nou nan chanm nan, ki pou ap vòlè, ap fè seri de bagay mal, trayi popilasyon an, yo pa yon sann de kretyen. E se si moun k ap vote de lwa, kòman vi w, kòman w dwe viv, kòman pitit ou a dwe kondwi nan sosyete a, ki konpòteman l dwe genyen, yon ansanm de lwa, pwojè lwa, se yon ansanm de payen. m pa di payen ankò, yon ansanm de nèg ki san, gen nèg an Ayiti ki pa menm imanis, yo pa gen kè imen. Okontrè, si n te antre bay kontribisyon nou dan la politik, te ka gon chanjman petèt. M pa di fòseman t ap gon chanjman, men te ka gon chanjman. Malgre feblès m wè tou nan sektè an, sa montre m gen ti bagay k ap mal ale. Men se pa t objektif lan jodi an, se pale de konpòteman sa. Lè eleksyon, manm legliz yo pa al vote. Paske yo di non, se yon kretyen nou ye, nou pa bezwen al nan politik. Nou pa dwe al nan politik, nou se kretyèn. Yo pa menm vote. Paske yo pa sipoze al nan politik. Men si nou pa dwe al nan politik, nou pa ka vote. Lè diri a monte, nou pa t sipoze achte menm pri. Lè gen sekirite, se pou nou tout li bon. Mwen konnen anpil legliz fèmen pòt yo Ayiti, pa gen kesyon vèy de nwi ankò kòz ensekirite. Ti repetisyon, sèvis lè aprè midi, menm pastè pè. E gen pastè ki menm resevwa apèl petèt gon fidèl ki gon pwoblèm ki bezwen priyè, pastè a gade anlè li di eeh m pap sot lari pou yo pa kidnape m. Kòmsi nou tout ap viv nan yon eta kote ke pa gen yon, pa gen sekirite, kòz ensekirite sa ki majè nan peyi an, kòmsi nou tout ap viv avèk yon pè. Jou mwen a se li m konte. Sa m vle di pa la, legliz, sa n montre jodi an. M pa la pou m opine èske nou byen fè l, èske nou mal fè l konsa. Non, m pa vin konsa, m pa opine konsa. Men sèlman m touche de pre, gen anpil pastè k tonbe deja. Chak fwa yon jounalis tonbe, gen manifestasyon k fèt. Men pwoblèm mwen gen avèk sosyete ayisyèn nan, sosyete a tèlman divize, nou bezwen rekonsilye. Lè yon jounalis tonbe, se pa de ti grenn jounalis yo sèlman ki pou pran lari a. Se pou pèp la menm pote solidarite pou n ap fè yon manifestasyon pou ensekirite. Lè yon pastè tonbe se pa sèl legliz ki tap fèl, bon pastè yo legliz pa fèl menm yo menm. Lè yon pastè tonbe yo di zafè sa. Lè yon doktè tonbe se pa sèl doktè yo ki pou leve. Lè gon pwoblèm nan inivèsite yo se pa sèlman etidyan yo men se le pèp ayisyen ki pou revòlte kont yon bagay kap mal mache. Men m vle di yon grenn bagay jodi an. Li lè, li lè lajenès pou nou redefini Ayiti. Pou nou panse sou pwojè sa a. Paske sa enpòtan pou nou, valè nou fini. E se si m ap di w, sitou nan dyaspora sèlman, gen des Ayisyen ki prè pou al envesti an Ayiti, ki prè pou chwazi yon sektè pou al envesti, yo gen mwayen. Yo bezwen tounen lakay yo men kòz ensekirite, kòz pwoblèm sa yo, kòz katastwòf toutan, enstabilite politik yo pa ka retounen. Jodi a m gon mesaj pouvwa an plas, opozisyon, pou nou redefini yon pwojè pou Ayiti. Pou nou vin avèk yon eleman de solisyon. Nou pa ka sèlman rete nan sa n ye a, nou pa kapab rete. E se si se yon dènyè tranzisyon. Mwen ma pozisyon se sa l ye. Ma pozisyon li klè, m pa t janm pou pozisyon. Men si se yon akò k pou jwenn pou gen yon dènyè tranzisyon, pou pa janm gen tranzisyon ann Ayiti ankò, ke l fèt. Ke l fèt la ankò, men l pa osi fasil. Paske gen moun se nan sa yo kwè, nan tranzisyon yo kwè. Paske gen nan ekip lan se sa, gen staff ki vle yon tranzisyon pou kapab rezoud de pwoblèm, pou kapab pèmèt yon bagay. Men, gen tou se nan tranzisyon yo kwè. Èske n ka rete toutan chak 5 an yon tranzisyon? Si se ta yon tranzisyon ki ta sipoze yon solisyon pou Ayiti sòti nan sa l ye a, ke l fèt. Si l ta sa, Se sa m di. Men, jodi an gen yon mank de konfyans. Pèp la pa fè opozisyon konfyans, li pa fè pouvwa an plas la konfyans. Mwen swete ke nou fè sa a. Nou fè yon balans antre de pouvwa an plas e opozisyon. Menm si m fè l, opozisyon an vrèman fèb nan sans sa. Pouvwa fèb osi. Men lè n gade sa, met tèt nou ansanm, nou redefini Ayiti. Mes frères et sœurs, fè sa. M konnen sa vrèman objektif nou pou nou pran pouvwa, se pou fanmi nou. Se pou retire fanmi nou nan yon eta difisil. M konnen sa. Nou pa panse pi lwen ke pwent nen nou. Nou pa panse pi lwen ke bouch nou. Non. Zye nou pa, zye nou pa ouvè lwen. M konn sa. Rèv nou se rich, se milyonè. Se al envesti nan peyi moun. Men fè lajenès yon ti chans, fè nou chans. Sektè, tout sektè yo met tèt ansanm. Nou jwenn yon solisyon komen, komin, antre nou menm nou defini sa. Jwenn yon solisyon pou Ayiti. Gade kòman etranje ap met pye sou kou nou. Dominiken di y ap bare mi an, y ap mouton mi omwen pou ti kochon. Eskize m si m di kochon. Pou ti kochon yo pa vin manje plant li, oubyen pou ti kabrit yo. Ayisyen, yon jenès ki si gen kapasite, gen talan, ka fè sakrifis. Le vrè pèp du monde ayisyen ki gen rezistans, ki ka sipòte, ki pa pè presyon, ki ka fè sakrifis. Gad kòman politisyen redwi nou. Gad kòman yo redwi nou legliz. Mwen swete nou chanje fòmasyon nou. Nou chanje fòmasyon nou, fè fòmasyon pou jèn yo. Yo pa ekskli nan sosyete a, yo la pou yo itil le peyi. Si nou ka manifeste, ebyen nou ka antre nan politik tou. Ipokrizi a sa. Si nou ka manifeste pou sa nou pa renmen, ou ka depite tou. Ou ka senatè tou. Ou ka prezidan tou. Paske jodi a, la repiblik an danje. M swete nou konprann sa, mwen swete nou wè sa, epi vin ak solisyon an. Kilès k ap vin avè l? Kominote entènasyonal la? Èske w konnen pou yo sipòte prezidan k sou plas la, ou konn ki negosyasyon l fè? Sa k pou di w kisa l negosye? Hein? Paske pa gen, pa gen, pa gen mèsi bòs. Nan relasyon entènasyonal pa gen di mèsi. Se tout sa ka fèt son je denterè l ye. Se sa k fè nan relasyon entènasyonal se menm jan w di timoun pa al nan gè. Son, kòmsi son batay li ye, son konba li ye. Wè, nan sistèm entènasyonal la son sistèm anachik. Pa gen lwa vre k di men kòman pou sa fèt. Gen lwa ki detèmine fonksyònman yon ansanm dèzòganizasyon. Men nan relasyon antre leta e leta, Sa yo di yo pa respekte vre lè yo di w tout leta egal pa gen sa kòmsi tout negosyasyon kap fèt gon grenn bagay enterè pèp pa m nan ou menm degaje w pou negosye pou enterè pa w se pa mwen ki pral vin fè m pap fè lekòl pou ou depi w wè 2 chèf deta chita sou enterè peyi se pa lekòl yo vin fè ou menm pèp sa si chèf deta pa w la ki reprezante w la son moun ki pa gen anyen nan sèvo l, ebyen ou vannen. Paske tout moun naje pou sòti. Pa gen kesyon gwo peyi ap ede ti peyi vre, manti. M di w sa, lè w wè yon peyi ba w èd 1 milyon dola, 2 milyon, 4 milyon, 5 milyon, konnen li wè l ka pran 10 milyon. E pa kado l fè w kado, li gentan wè kote l ap eksplwate l. Dèfwa gen kòb yo ba ou, se nan kòb ou yo ba ou l, nan kòb yo pran yo. Li lè. Li lè lajenès mete tèt nou ansanm pou nou vin ak yon solisyon pou Ayiti. Ayiti pap peri. Ayiti pap kraze. Mwen kwè nan ou. Mwen kwè nan ou, fè m konfyans. Men m di w sa. Metòd pou n chanje Ayiti a, se pa kraze brize. Ou kapab. M konnen w kapab. Ou gen talan. Ou gen kapasite. Nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen, pèp vanyan, pèp djanm nan. Ou menm. Lajenès ki aletranje, kenbe fèm. Pa kriye pou pa toutan pou paran w ki Ayiti ou pa konn kòman li ye. Ou pa konn kilè y ap rele w di yo kidnape l non. Di y ap pwoteje yo. Priye! Priye! Ayiti ap delivre. Ayiti ap debloke paske nou gen sèvo. Nou gen sèvo. Men nèg yo gon metòd yo anplwaye yo bouche, yo bloke lajenès. Nou pa ka pase. E se si si Ayiti, lè n gen yon otorite, Sendomeng nou wè k ap ranse avè nou jodi an, l ap gen respè pou nou, men se lè n gen de, lè n gen yon nèg ki konn peyi, k ap panse pou peyi. Men dèfwa tou nou gen moun tou ki ap panse pou peyi ki vin sou pouvwa, men se lè yo vini, y ap aprann konnen ki sa k Leta. Men kòman ou ka konprann se lè w nan pozisyon w pral aprann konnen l? Non. Gen nèg ki gen volonte ki pa gen konpetans vrèman. Ki pa kapab, ki pa konn kòman, men l anvi fè l vre, men l pa konn kòman pou l fè l. M vle di w sa, nou plis kwè nan lekòl. Si nou plis kwè nan lekòl, nou plis, espri nou plis devlope an tèm de lengwistik. Nou pale plizyè lang. Imajine nou si nou ta nan konba avèk Sendomeng an tèm de yon konba didewoloji. Hein? Sa fre. Kote ke non lit kiltirèl. Waw! La culture haïtienne. Non sèlman nou gen 2 Ayisyen Sendomeng ki konprann, ki pale espanyòl, e ki konprann tou nan tout domèn sa ki evolye Sendomeng. Nou gen 2 Ayisyen ki ka rezime tout sa k ap fèt sou le plan pozitif e negatif nan Sendomeng. M pa bezwen di anyen sou sa. Nou entelijan, nou kapab. Men n bezwen otorite. Pou n jwenn otorite sa yo, pa vote pou 1000 goud. Paske nèg ki pa gen konpetans yo, yo plis gen kòb. Ti sektè boujwa oligak la. Se li nan wi, nan nèg sa yo l kwè. Li bezwen nèg ki pa gen konpetans pou l ka domine yo. Ti mesye teknoloji yo. Pa bliye m renmen nou. M ap kontinye renmen nou. Ann repanse pou Ayiti. Ou kapab. Ou kapab. Ann met sa k nan sèvo nou yo an pratik. Yon lòt Ayiti posib. Ak kilès? Avè m. Avè w. M bezwen yon grenn bagay. Fè m konfyans, m ap fè w konfyans. Fè m konfyans, m ap fè w konfyans. Ayisyen. Rekonsilyasyon. Ou menm ki aletranje, lè yon lòt Ayisyen parèt kote w ye, jan w ka sipòte l la, sipòte l. Ou menm ki Ayiti tou osi, sipòte Ayisyen. Li lè, li tan pou Ayisyen sipòte Ayisyen. Li lè. Li lè. Ayiti posib la. M santi yon van despwa. M santi yon lòt Ayiti k ap vini. Gon Ayiti k ap vini. M ap kontribye, w ap kontribye. Ayiti pral chanje. One love.